Richès, se pa ki valè lajan ou gen nan bank. Wealth is not how much money you have in the bank. E povrete, se pa ki valè lajan ou pa gen nan bank. And poverty is not how much money you don't have in the bank. Richès, se fason w panse. Wealth is a mindset. E povrete, se fason w panse. And poverty is a mindset. E fason w panse a, And the way of thinking, se li k ap vin, se li menm k ap mete lajan nan pòch ou, that's what's going to bring money to your pocket, nan biznis ou, in your business, oubyen se li k ap retire lajan nan pòch ou, or that's what's going to remove money from your pocket, l ap retire lajan nan biznis ou. Remove money from your business. Men l kòmanse la. But it begins here. Gen dwa gon pakèt lajan. That's what I mean by someone may have all sorts of money. Moun nan fè 10 milyon dola, They have 20 milyon dola. 10 million, 20 million. Epi nan lespas de 2 zan, tout kòb la ale. In the space of 2 years, all the money is spent. Why? Paske menm si l gen 10 milyon dola sou kont an bank li, Even if they won $10 million on their bank account, they're not wealthy. Paske nan mind li, li pa rich. Because in their mind, they're not rich. Youn nan premye bagay ki fè yon moun pòv That makes someone poor nan lavi, in life se laparès. is laziness. Depi w parese, If you're lazy, w ap pòv. you will be poor. Depi w pa renmen travay, If you don't like to work, w ap pòv. you will be poor. Gen moun ki pòv. There are people who are poor. Se pa paske yo pa gen anyen nan men yo. It's not because they don't have the means. Bondye beni yo avèk talan. God blessed them with Bondye talent. beni yo avèk don. He blessed them with Bondye gifts. beni yo avèk moun ki ede. Blessed with people who Bondye beni yo help them. avèk edikasyon. Blessed them with Li gon pakèt bagay nan men l ki ka ede l. Lots of means. Men tèlman parese, l pòv. Dezyèm bagay ki fè moun pòv. Second thing that makes you poor. Plezi. Pleasure. Lè moun renmen plezi. When people love pleasure. Depi w renmen plezi. If you love pleasure, Ou pa ka kontwole plezi. Can't control Ah, Labib di w ap pòv. The Bible says you'll be poor. Pa gen anyen mal nan plezi. There's nothing wrong with pleasure. Men si w pa ka kontwole plezi, If you can't control your pleasure w ap pòv. You will be poor. Si w renmen bay eskiz, If you love to give excuses, you'll be poor. Si w toujou ka jwenn yon rezon If you always have a reason pou bay tèt ou, to give yourself epi pou bay lòt moun, and to give to others, pou pa fè so that you don't sa w sipoze fè, do what you're supposed to, w ap pòv. You'll be poor. Parese a di m pa gen lajan. Says, I don't have the money. Parese a di m pa gen tan. I don't have time. Men tout sa w ap di yo la, gen moun ki gen pitit k al lekòl tou. Gen moun ki pa marye k al lekòl tou. Gen moun ki pa gen lajan k al lekòl tou. No money and they Chak moun gen, tout sa w ap di yo la, gen moun ki gen menm pwoblèm nan, epi yo avanse kanmenm, degaje w avanse. Moun ki nan Jezi se moun k ap pèse. Moun ki nan Jezi se moun k ap avanse. Moun ki nan Jezi se moun k ap fè pwogrè. Labib di mwen menm avè w n ale de glwa an glwa. Nou pa janm satisfè avèk yon dimansyon. M ap di tout moun pran yon lòt nivo. Si w te nan high school la, al pran asosye. Si w te pran asosye, al pran bachelor's. Men fè yon bagay. Si w te nan lwaye, ekonomize. Si w gon ti ekonomi, achte yon kay. Si w achte yon kay, kòmanse mete yon dezyèm kay. Men abite nan premye kay la, met dezyèm kay la nan biznis. Kòmanse fè yon bagay. Men avanse, mezanmi, avanse, avanse.